Zanmi m, ou menm ki vle pran wout la pou al Meksik, ou menm k ap viv Brezil, k ap viv Chili, mwen pa bezwen konnen nan ki peyi ou ye a, men depi ke ou gen ide pou pran wout la, m ap di w ke fèt atansyon paske bagay yo pa dous ditou nan Kolonbi. Zanmi m, pa bliye ke nou gen anpil mèsenè kolonbyen ki nan prizon an Ayiti. Zanmi m, mwen vin enfòme w ke Ayisyen yo ap pase yon move moman nan Kolonbi. Zanmi m, m ap di w ke si w poko abòne avèk chanèl nou an, ebyen abòne e pataje videyo nou yo e ba nou yon like pou kapab ankouraje nou. Paske se travay nou sa, e pran enfòmasyon e pote pou ou. Se travay nou, ebyen zanmi m, tout sa ke ou ta renmen konnen, se just e klike sou nou, antre sou chanèl nou an, epi w ap jwenn tout enfòmasyon k ap pase nan tout mond lan. Zanmi m, e kisa ke mwen vin di w zanmi m? Mwen vin di w ke nan Kolonbi, mwen pa konnen èske se lwa gouvènman an, mwen pa konnen si se lwa prezidan an, mwen pa konnen zanmi m. Men sèlman mwen vin di w ke vi Ayisyen yo nan Kolonbi pa fasil ditou, ditou, ditou. Se vre Kolonbi yo te mete bwa fouye, bato pou Ayisyen yo, pou te kapab fasilite wout la pou Ayisyen yo, pou Ayisyen yo te kapab janbe dlo a. Men zanmi m, mwen pa konnen kisa ki te pase apre. Men zanmi m, pa bliye, gen anpil Kolonbyen yo k ap soufri an Ayiti. Ebyen, fanmi Kolonbyen sa yo te fè anpil manifestasyon nan Kolonbi pou yo te mande liberasyon pou Kolonbyen sa yo. Ebyen zanmi m, mwen pa konnen si se revanj ke y ap tire, mwen pa konnen sa k ap pase. Ebyen zanmi m, m ap ba ou bagay la jan ke l ye a. Sa ki rive zanmi m, lè Ayisyen yo fin travèse, yo antre Kolonbi zanmi m, ebyen pa bliye zanmi m, nou gen anpil bagay avè Kolonbi. Ok zanmi m, ebyen lè Ayisyen yo rive nan Kolonbi zanmi m, yo pa ka pran taksi pou yo kontinye vwayaj la. Yo pa ka pran bis nan Rodoviad pou yo kapab kontinye vwayaj la zanmi m. Okenn taksis pa vle pote Ayisyen e okenn bis pa vle fè trafik avèk Ayisyen zanmi m. Mwen pa konnen e mwen pa konn sa k ap pase zanmi m, tout Ayisyen yo oblije ap dòmi nan lari. Gen anpil moun k ap di ke se paske Ayisyen yo ap jete fatra Kolonbi, ap fè malpwopte, eskize m pou pawòl la zanmi m, mwen menm mwen di se manti. Paske Ayisyen yo pa fè anyen de sa Kolonbi ditou, ditou, ditou. Ayisyen yo pa jete ankenn fatra Kolonbi ditou, ditou. Pwoblèm nan zanmi m, se revanj ke Kolonbyen yo ap tire de mèsenè kolonbyen yo ki te arive asasine prezidan nou an. Ebyen, akoz yo genyen Kolonbyen parèy yo ki nan prizon an Ayiti, ebyen zanmi m, yo te fè anpil manifestasyon pou te mande liberasyon pou Kolonbyen sa yo. Ebyen zanmi m, pou yo kapab jwenn liberasyon an, ebyen yo kòmanse tire revanj, yo kòmanse fè Ayisyen yo pase mizè nan Kolonbi. Ebyen zanmi m, bagay la pa dous ditou, ditou, ditou. Mwen pa konprann sa k ap pase zanmi m, e m ap di w zanmi m, pa bliye nou annafè avèk Kolonbyen yo. Ebyen ou menm ki vle pran wout la pou le moman, ou menm mwen pa konnen ki vle ale Meksik, si ke ou kapab evite pase Kolonbi, li t ap bon anpil. Ebyen zanmi m, e nou konnen li pa osi fasil pou pa pase Kolonbi, paske fòk ou pase Kolonbi. Ebyen ou menm kisa mwen ta di w, poze san w, pa kouri ale, pa kouri al touye tèt ou, paske bagay la pa dous ditou ditou. Paske mwen pa ta renmen pou nou tout ale pou n al pase mizè nan Kolonbi, pou Kolonbi pa maltrete nou jan ke y ap fè a la. Zanmi m, mwen di w sa, mwen avèti w, paske se travay nou sa, se pran pote ba nou. Ebyen zanmi m, e nan Kolonbi, yo te fè anpil bèl bagay kote ke yo te vle ede imigran yo, yo te arive mete bato chaloup pou yo te kapab rann vwayaj yo fasil sou dlo a. Ebyen zanmi m, yo vin fè sa, kounye a la, mwen pa konnen sa k ap pase, men yo arive fè Ayisyen yo antre Kolonbi, ebyen lage yo Kolonbi pou Ayisyen yo pa ka fè wonn pòt. Paske Ayisyen yo pa ka pran bis, Ayisyen yo pa ka pran taksi pou yo kontinye vwayaj yo. Ebyen zanmi m, Ayisyen yo oblije ap dòmi nan lari Kolonbi. Mwen pa konnen zanmi m, sa k ap pase. Se sa m ap toujou di w. Se jan ke enfòmasyon an vini an, mwen ba ou l konsa zanmi m. Ebyen zanmi m, m ap di w ke pa bliye abòne avèk chanèl nou an, E se sa ke n ap se pote n ap pote pou ou zanmi m. Ok zanmi m, abòne e pataje videyo nou yo paske travay n ap fè a li enpòtan anpil zanmi m. E m kwè travay sa li enterese w anpil zanmi m. Ok zanmi m, ebyen nou kite w a bout videyo sa zanmi m e toujou swiv nou, pa bliye se travay nou sa zanmi m. Ok zanmi m, ebyen rete branche n ap pote plis enfòmasyon pou ou.